Kòman nou ye, kòman nou ye? Jodi a, se yon resèt blan manje m pote pou nou. Blan manje a se yon resèt ki vrèman bon. Lè nou manje l ann Ayiti, se epòk Nwèl, nou manje l kòm desè, oubyen depi epòk fèt. Se youn nan desè yo te konn fè lakay mwen, lè epòk fèt. Se konsa nou retwouve nou nan blan manje. Lè m vin Ozetazini, m reyalize ke yo fè l yon fason diferan. Depi m al nan fèt ayisyen di m gen blan manje, lè yo ban mwen l, li toujou fèt a sour cream. Men, nou menm, ann Ayiti, nou pa t konn fè l avèk sour cream. Alò, jodi a, m ap ban nou resèt orijinal la, sa manman m te konn fè a. Se li m ap fè pou nou. Alò, m pral montre nou. Kounye la, se yon melanj de kokoye, lèt kondanse, lèt evapore, epi ou mete epis ou renmen ladan l. Esans vaniy, kanèl, poud kanèl, zès sitwon. M te renmen mete yon ti sèl pafwa. M te renmen ajoute yon ti sèl. Nan tout bagay dous m ap fè, m renmen ajoute yon ti sèl. Ou gen dwa wè m pa mete l nan resèt sa a non, men nou menm si nou vle nou mèt ajoute l. Yon ti sèl tou piti, kòmsi w ap fè yon labouyi, ou mete yon ti sèl ladan l. Sa se jelatin nan. Jelatin nan se yon sòt de jelo san gou. Oke? Alò, sa w fè, li pa gen fwi ladan l. Se yon jelo ki pa gen gou ditou. Ou mete yon ti dlo cho sou li, ou pran yon sachè, ou delye l avèk ti dlo cho a, epi ou mete l ladan l. Se sa ki pral bay blan manje a kò. Se pa sour cream nan k ap ba l kò, se sa k pral ba l kò. Alò, m bezwen nou tout eseye resèt sa a epi fè m konnen si nou renmen l. Oke? Epi ankò, m renmen ajoute yon ti wonm pafwa, men wonm nan pa obligatwa. Si w pa, si w moun ki pa bwè ou ye, ou pa bezwen met wonm nan. Oke? Men ou gen dwa mete l tou si w vle. Oke? Opsyonèl. Ou mete jelatin nan, ou mete ti wonm ou. Epi pafwa ou gen dwa sèvi l konsa. Si w vle, ou gen dwa sèvi l konsa. Lè w fin fè l konsa la, ou gen dwa jis sèvi l. Ou pa sèvi l non, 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 pa tande sa m di nou an. Ou gen dwa, li gen dwa, resèt la gen dwa fini la. Paske fò l al nan frijidè overnight. Oubyen pou nenpòt 4 èdtan konsa, pou l ka vin pran fòm li. Oubyen tou, ou gen dwa ajoute fruit salad ladan l. Oke, sa se salad de fwi m achte nan bwat, m jis mete ladan l. Ou gen dwa ajoute l si w vle. Men, mwen renmen, pafwa mwen renmen l san fwi a. Li bon. Li gen yon bon konsistans, li gen yon bon gou, ou pran ti gou wonm nan pa dèyè, li ekselan. Pou Thanksgiving nan k pral vin la, m ta renmen ban nou, sa se yon desè, yon ide mwen ban nou pou yon desè pou Thanksgiving. Oke? Resèt sa vrèman bon. Alò, se konsa, kounye a m ajoute. Epi si w vle tou lè w fini, ou gen dwa dekore l. Mezanmi, pa bliye abòne, pataje, kòmante, voye resèt la ba zanmi nou pou yo ka gade, oke, pou chanèl la ka grandi, oke, pou nou tout met tèt ansanm, pou nou grandi chanèl la, oke, pa bliye mezanmi, kòmante, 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 menm si yon bagay ki pa bon nou di, di yon bagay, m pa care, oke, di yon bagay. Kounye la, men, m gentan retire l nan frijidè a, ou wè jan l vin di, jan l epè. Li pa tonbe. Epi m gen youn ki pa gen tou a, m jis m ap pran sa pou m montre nou, lòt ki pa gen fwi an, m kite li. Epi, si w vle, w gen dwa dekore l. M pral mete yon ti, sa opsyonèl tou, ou pa oblije fè sa. Oke? M mete yon ti krèm sou tèt li avèk yon seriz, pou m ka fè l bèl pou foto a. Epi vwala.